Bonjou, bonswa, sa depan de lè nap gade videyo sa. Jodi a mwen vin pale de kèlke remèd ki bon pou po sèk. Lwil dagann se yon remèd ki gen anpil valè pou po sèk. Gras a kontni segondè li yo nan vitamin E ak asid gra. Lwil agann tou gen yon pafen anvoutan ak anvlòp ki chofe kò a nan sezon fredi. Zaboka a rich nan asid gra. Li idrate ak nourisan. Li pral ede po ki pi sèk la. Lwil oliv se yon sous enpòtan nan vitamin E. Li gen pwopriyete nourisan ak idratan. Lwil zanmann. Li imedyatman absòbe po a. Aplike l chak jou nan tout kò a ak figi w. Lwil kokoye gen asid gra. Li gen yon gwo afinite pou po a. Li rich tou nan vitamin A, yon vitamin ki amelyore renouvèlman selil. Mèsi a chak grenn moun ki te pran tan pou gade videyo sa. Si ou te renmen videyo sa, like, kòmante, pataje, envite yon zanmi, yon fanmi pou vin abòne avèk chanèl sa tou. Mèsi, babay.